Oh, kot JH fè la? Kote l fè la? Li pran Yo, yè swa m fè yon aksyon, papa. Ki aksyon? Konsa pèdi fanm difisil, nèg. Ah wi, non, pèdi fanm se bagay ki difisil anpil, nèg pa m. Woy, woy. Sa misye ap pale la? Pèdi fanm, woy. E pa pèdi kleren m ap pale avè w. Kòman sa? Pèdi fanm sa se pa bagay ki difisil atè a la non. Kounye a yon nèg menm yon pwòp nèg la pa ka pèdi fanm nan. A ki bò sa papa? Ou di m pa ka pèdi fanm. M pa ka pèdi fanm. A tande non. Men mwen ka pèdi fanm avèk ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Èske nou pral avè m nan vye raje sa la? M pa vle konprann ou menm nan menm. Ou pa gen san ou menm. E pa ti baz mwen ye. E vre, chak jou nèg sa gon kote l ap fè plede fè m mache, plede fè m mache. Mwen m pa ka konprann ou menm non. Depi l tou sou gade l ap antre nan vye raje avè nou. Èske yon vye bèf jwenn avè nou la l goumen avè nou? Ou mèt mache devan, ou mèt mache. E vre wi, nèg sa gon bann mache l ap mache pou fè moun mache pou granmèsi. Chak jou l ap mache avè w nan yon raje ou pa konn kote w prale sèlman plede mache, plede mache. M pa ka konprann ti gason sa non. Ap fè m mache nan yon raje m pa menm konn kote m prale menm. Bon JH, se pa m ap pale avè w ou pa janm reponn mwen. Oh! Kot JH fè la? Bon, papa Bondye, kote m pran la? Men nèg la pati avè m vin nan raje avè m. Kijan m ap fè al lakay mwen? Kote l fè la? Ti vagabon k ap mache ranse avè m. Ey bann ti vagabon, nou te di m pa ka pèdi fanm, antouka menm kite yonn anba raje a tande. Baba! Letènèl pa manyen. Letènèl. Janm kwè pou nou Letènèl.